Bonjou, bonswa e byenveni yon lòt fwa ankò sou chanèl la. Pa bliye nou sou chanèl pwofesyonèl an liy nan, kote ou kab aprann tout sa w vle nan seramik, blòk, panyèt, plonbri, elektrisite. Nan videyo sa, se yon videyo nou fè espesyalman pou moun k ap viv Ayiti yo. Nou vin anonse nou, nou pral gen yon seminè nan fevriye ane k ap vini, ane 2022 a. Nou pral gen yon seminè Ayiti pou tout moun ki ta vle aprann tout bon vre. Ou menm ki vle aprann poze seramik, blòk, ou vle aprann plonbri, ou pap gen travay. Just ekri nou, kite yon kòmantè pou nou, n ap ba w kontak pou w kapab lokalize nou Ayiti oubyen nan Repiblik Dominikèn. Nou pral gen yon seminè k ap dire 3 jou nan fevriye, nan mwa fevriye nan ane 2022 a. Tout moun k ap viv Ayiti, k ap swiv chanèl an liy nan, si w Sendomeng tou, ou gen moun ou Ayiti, li p ap pwoblèm, lokalize nou, enpi n ap ba w tout sa w ap bezwen yo. Mwa fevriye ane 2022, n ap gen yon seminè Ayiti k ap dire 3 jou. Ou menm ki vle patisipe, ou p ap gen pwoblèm. Kite yon kòmantè pou nou, n ap ba w telefòn pou rele. Si w ap viv Ayiti, n ap ba w telefòn. Si w ap viv Sendomeng tou, n ap ba w telefòn. Si e Chili w ap viv kote w ap viv, ou gen moun Ayiti, ou ta vle ki pou al nan patisipe nan kou a, pa gen pwoblèm. N ap ba w kontak yo pou w kapab rele nou. Pa bliye ou sou chanèl pwofesyonèl an liy nan. Kote w ka aprann tout pati ou vle ki gen pou ki gen rapò avèk nan konstriksyon. Rèv nou, se pataje tout konesans nou gen avè w ou menm ki jèn. Pa bliye abòne chanèl la epi pataje videyo sa avèk yon lòt zanmi pou nou jwenn plis moun. Seminè a pral kòmanse, pa bliye vini n ap tann tout moun nan seminè sa. Si w vle aprann travay pou kote w rive nan Sendomeng, Chili, Brezil, kote w rive ou kapab travay nan seramik san pwoblèm, nan blòk san pwoblèm, plonbri, elektrisite. Just kite kòmantè w pou nou, kite yon kontak pou nou, si w Ayiti n ap ba w nimewo Ayiti, Sendomeng, kote w ko ye n ap ba w kontak ou bezwen pou Ayiti pou nou kapab planifye, men pa bliye randevou a se n ap fè l nan fevriye k ap vini 2022, n ap tann nou bonè bonè, ou menm ki vle aprann tout bon vre, vin pran, vin pa pèdi bon okazyon sa.